Magalie Habitant, nou pale anpil, anpil koze, e m kwè, m pa konnen non, sosyete a, moun ki pral gade emisyon sa a. Mwen gon bagay m anvi di. Di l non, paske m gon gwo dosye m pral. Talè, Ismaël, mwen gon bagay m anvi di. Yo vann mwen nan sosyete a yon jan ke gen de pafwa m konn chita, m konn pran ti pawòl Prezidan Jovenel Moïse defen an konn di lè moun ap pale, li konn poze tèt li kesyon, li mande, èske se de li moun nan ap pale? Ismaël, mwen gen de bagay ki pase m nan lavi m sou Prezidan Jovenel Moïse. Se de bagay sa yo. Kòm nou pral antre nan Jovenel Moïse la, wa di l nan Jovenel Moïse la? Talè, talè, talè. Non, m ap kite l wi, m ap ba w antre. De bagay sa yo, Ismaël, Mesye Gino Jean Baptiste, avèk tout lòt zanmi m ki la yo, se de bagay ki fè m mal nan lavi m. Sa l ye? Mwen gen dosye mèsenè yo mete sou do m. Mwen gen dosye. W ap gen okazyon pou eklèsi yo la. Wi, m ap. Talè, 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 m ap ba ou, m ap ba ou. Paske ou tankou yon gwo manman baz. M ap ba ou. Te m di w, mwen pa manman baz non. Magalie Habitant pa yon manman baz. Magalie Habitant se yon moun ki renmen jenès la. Nan vi m, m ta renmen tout jèn swiv mwen pou yo menm jan avè mwen. Rèv Magalie Habitant, se te pou l te genyen biznis nan Petyonvil. Rèv Magalie Habitant, se pou l te gen kay nan Petyonvil. Rèv sa reyalize, mwen gen 2 biznis nan Petyonvil, mwen gen bilding mwen nan Petyonvil, mwen gen kay mwen nan Petyonvil. Mwen se yon moun ki fè sosyal, mwen renmen ede moun. Sa m pral di a, mwen kwè gen anpil moun ki ka anba live la, ki sòti nan geto. Tout geto. M wè w fremi la Magalie Habitant. Sa fè w mal anpil? Tande, m pral pale avè w. Mwen sonje lè peyi lòk, Prezidan Jovenel Moïse rele m pou m met pye m atè, pou m ede l delòk peyi. Mwen te rive Dèlma 2, se la ke yo ta pral fè tantativ pwòs pwòp moun nan pouvwa pou yo ta asasinen m. Dlo te koule nan zye m. Pou sa m te wè anndan geto a. Moun nan pouvwa a pral manke asasinen w? Te voye asasinen m. Se paske Bondye te la avèk sa m pa wè. Ou pa deside di non yo? Non, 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 m pa vin nan politik fè tatwoutak. Li lè li tan pou sosyete a, pou nou chanje bagay takoutaks, entèl di, epi w pral reponn entèl. Bagay Poukisa moun sa yo le passé, se le passé. Non, gen yon pwoblèm ou pa t konnen Ismaël. Yo te wè twò byen a Jovenel Moïse. Se pa sa. Ou wè jodi a jan peyi a an boulvès la gen moun ki renmen lè l konsa. Sa k fè gen moun ki renmen lè l konsa? Se ladann yo fè kapital politik yo. Se ladann yo fè lajan. Se ladann yo fè yon pakèt bagay. Paske gen yon ekip moun ki te bò kot prezidan Jovenel Moïse. Yo pa t janm vle pou peyi a te fè yon ti poze yon jou pou prezidan Jovenel Moïse. Epi, lè m sòti kote m sòti a, epi m plonje nan palè dwat, peyi lòk, m ap mache, pale nan tout kote pou peyi delòk, paske peyi a, fò peyi a te viv. Epi m al kot prezidan Jovenel. Donk e sa kò lòk peyi a, yo di yo konn estrateji lòk la. M al kot prezidan Jovenel. Pa bon pa sa diskisyon m al kapital. Bon, m pa okipe w. M al kot prezidan Jovenel, mwen di prez, sa m pral di a la, gen direktè jeneral aktyèlman k la nan pouvwa a. M di prezidan, si nou pa fè yon jan pou nou sove anpil jèn anndan geto a, m di prezidan gon kote k ap rive, n ap pèdi geto a wi, n ap pèdi tout jèn nou yo. Li di m kòman Magalie? M di prezidan, ann sove sa k anndan geto yo, sa k al lekòl yo. Ann retire enpe pou nou ba yo travay. Prezidan Jovenel di, Mag, sa n ka fè? M di prezidan, m ap rele direktè APN, m ap rele OAVCT, m ap rele ladwann, ann sove jèn yo. Ou al di Jovenel Moïse sa, paske ou wè anpil zam nan geto a, ou anpil mizè, anpil mizè. Anpil mizè, ak anpil zam. Non, mizè a sa vle di, Yo tèlman nan nesesite, yo prè pou yo ka fè tout bagay. Èske w te wè anpil zam tou? Non, m pa t wè zam. Pa vle di Magalie pè? Non, m pa t wè zam. Paske lè w vin wè yon jèn de 16 an, 17 an, 18 an, ke ki al lekòl, gen ladan yo. Ou konnen aktyèlman la, gen nan mesye ki pote zam yo, ou gen, ou konn gon pakèt ladan yo ki al lekòl, ki te pwofesè tou. Ou konn sa? Men sa w di pa rapò avèk sa, kesyon sa te Wi, se sa m pral di w. Anpil moun anndan peyi a wè w tankou manman baz, manman gang. M pa manman gang. Reponn a nasyon, Magalie. M pa manman gang. Magalie Habitant pa manman gang. Anba live la la, ka gen mesye ki gen zam yo la, ki ka ap tande, yo ka ekri pou yo demanti Magalie Habitant. Mwen menm mwen fè yon sèl bagay, pou chak mesye ki gen zam, mwen preche yo ke zam nan pap mennen yo pyès kote, paske fò yo panse avèk pitit yo, avèk fanmi yo, fò vi yo chanje, yo sipoze Sak nan men yo a, li pa itil yo anyen, li pa gen anyen l ka fè avè yo. Ban m di w, Mesye Gino, Mesye Ismaël, ou konnen gen anpil politisyen jodi a ki pa ka pale avèk mesye ki gen zam yo? Ou konn poukisa? Paske politisyen sa yo, se yo ki detwi jenès nou an. Yo pa ka mande mesye ki gen zam yo pou yo depoze lèzam, sa k fè sa? Paske se yo menm ki te bay mesye yo zam. Paske politisyen nou yo, yo pran pòz. W ap pale de ki politisyen? Politisyen peyi Dayiti, tout politisyen. Ou gen kèk nan yo ou konnen ki konn bay nèg geto yo zam? Mwen di w politisyen an jeneral global. Ou pa vle site kèk non? M pa gen. M pa konn ni Pyè, m pa konn ni Jak, m pa ka al di Pyè ni Jak, mwen pa gen moun m ap di. Nou gen yon abitid politisyen nou yo. Ou konn sa yo fè? Lè yo prale nan eleksyon, lè gen ekto, lekto, pou yo ka gen majorite nan katye popilè ke yo rele moun ki pi mal ke te m sot ladann nan mwen menm. Si m sot sou Fò Nasyonal, m sòti pou pla Site Chèlbè, mwen sòti kote moun ki mal yo tou. Lè sa a, pou yo ka gen vòt la, yo sipoze ame jenès pa nou jodi a. Mesye Gino, Mesye Ismaël, avèk tout moun k ap tande m, jodi a, nou pa gen jenès ankò. Jenès nou an detwi. Lè w wè ke yo tiye 4 jenn gason nan lari ki gen zam nan men l, ki al fè tantativ pou l kidnape yon moun, 4 jèn sa yo ki te tiye, w pa konn sa yo te ka ye nan peyi a. Yo te ka yon Magalie Habitant, kòm yon pitit Soye. Yo te ka ti frè m nan Wilson jodi a ki avoka, kòm yon pitit Soye. Yo te ka Kanès, yo te ka tan de lòt ankò. Yo te ka prezidan menm jan a prezidan Jovenel Moïse ki te sòti nan menm klas avè nou. Ou konprann sa m ap di w? Li te ka, yo te ka senatè, yo te ka medsen, yo te ka tout bagay. Nou gon ekip moun ki sòti nan menm klas avè nou, ki te senatè, ki te depite, yo la. Mwen menm, m pa kwè yon jou nan vi m, depi ke mwen menm Magalie Habitant, t ap fè sosyal, ki janm pale avèk youn nan mesye a zam yo pou m di yo, il faut que yo pran zam, il faut que yo fè kwakseswa, paske zam y ap kenbe nan men yo a, li ka detwi lavi pitit yo, li ka detwi lavi fanmi yo. Mwen menm, mwen toujou ap preche pou m di yo ke sa k nan men nou an. Bon, m pral di w byen, Ismaël, Mesye Junior, mwen sonje ke Doktè Ariel Henry, m t al chita avè l nan RO, nan rezidans PM nan. Ou konn sa m te di PM nan? M te mande l yon sèl bagay. Mwen te di l, Doktè Ariel Henry, nou bezwen sekirite nan peyi nou. Mwen di doktè, nou vle pou moun ka pase Matisan. M di, m sòti nan zòn Gran Sid tou. Manman m sòti Bèlans sou Jakmèl. M di manman m se la l te sòti pou l te antre Pòtoprens pou l te vin fè m pou m ka Magalie Habitant jodi a. Magalie Habitant, nou pral rantre nan pati politik la avèk ou e nou pral pale de Jovenel Moïse. Donk, m panse nou pale anpil koze sou lavi Magalie Habitant. E entènot nou yo pral dekouvri kiyès ki Magalie Habitant, si nou fè fwa tout sa w di la yo. Ou se yon moun ki soti ekstrèmeman lwen e ki goumen anpil, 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 anpil. Nou te ka menm chwazi Magalie Habitant, anpil entènot la, an grann majorite se de jèn k ap swiv nou la, ou se yon modèl de reyisit pou moun sa yo. Magalie Habitant vin nan politik de palè dè ministè oubyen lakou dè ministè. Palè dè ministè. Ou sou pakou yon bann moun politik e ou Pandan m pral di w sa, mwen gen yon moun tou nan lavalas sa tou ki te sou pakou m, ki rele René Civil. M te konn ap kenbe pye pantalon René Civil wi. Nan travo piblik, m ap kenbe pye pantalon René Civil. M ap di René Civil, manman m di m lekòl la, jodi a fò w ban m kòb wi pou m al lakay mwen pou m manje. JPP. Yes, René Civil. René Civil JPP? Yes, yes. Jan l pase l pase? Yes. Sa vle di ou gon pakou politik. Ou enfliyanse pa moun sa yo oubyen ou te enterese de politik la menm menm? Mwen kòmanse nan politik, Magalie se te yon moun, lè m kòman premye kòmansman m nan politik, ou konnen mwen, mwen leve, lè m leve, ekip moun mwen te leve avè yo konn se makout. Lè w pran Fanfan, ou pran Masèl ki mouri a, ou pran Toto Konstan, ekip moun sa yo m leve avè yo, m te nan frap. Lè frap ap fonde m timoun mwen la, Ginen se Delva konnen m depi m tou piti. Pou m montre w. M pral al foure kò m anndan politik nèt. Paske m se te youn nan manm Chalito Bekè. M fè kanpay avèk Chalito Bekè. Mwen te nan GNB, mwen te nan gwoup 184 pou voye Jean Bertrand Aristide ale. Men kote w soti w al tonbe anba Anèl Belizaire menm Magalie? Arnel Belizaire, mwen konn Anèl lontan, ou konn Anèl se nan geto l leve. Menm jan avè m. Anèl leve nan geto menm jan avè m. An lè m di kote w soti a, se pakou ou. Se pakou a m ap pale w. Anèl soti nan menm geto avè m. Ou vin avè Anèl jodi a. Anèl Belizaire sove lavi m an 2004. 2004, mwen a flè de laj, mwen nan GNB, m ap fwape nan GNB. Si jodi a ou ka ale kafou ayopò lè ke nou t ap bay bandwòl mare ak moun bandwòl blan yo, moun ki te vlope kò l a dra kafou ayopò se te mwen menm li te. Se mwen ki t ap bay bwasa blan mare nan tout ponyèt moun. La nous sommes en 2004, nan evènman 2004 yo? Yes, nan GNB. Anèl Belizè leve nan geto menm kot avè m. Mwen sòti kafou ayopò. Mesye Ismaël Gino, moun k ap tande m yo, m ap moute bò Safari Motors. Pa bezwen di w, nèg yo an siy de kontraryete, yo pa tire moun tou senpleman, y ap kase pye moun. Kase pye moun. Lè m rive epi yon nèg rale zam sou mwen, baw! Epi Anèl di l, depoze zam nan. Anèl te nan kase pye moun yo tou? Non, Anèl se lavalas. Wi, t ap kase pye moun tou. Wi, yo konnen. Y ap revandike pou Jean Bertrand Aristide pa ale. Se pa kase pye tankou bagay. Li l ap revandike pouvwa l. Epi, li di mesye yo, depoze zam. Li di, gad yon, eskize pèsòn, gad yon tenten, man. Pa tifi a manke fè moun kriye nan geto a. Bon la, si m pa t wè si se ou menm. Epi, Arnel Belizaire swiv mwen. Jou sa a, Arnel Belizaire fè m kado 100 goud. Pa bezwen di w 2004, 100 goud se yon pakèt kòb li te. Li ban m 100 goud, li di m pou m bwè dlo. Lè sa a, te gen ekip, prezidan Martelly, Bouboul, tout moun sa yo anba ponp Ti Jan an. Paske ekip sa a fin pase, paske m pa bezwen di w, lè w ap travèse bò Safari Motors, Rat pa ka ka kanpe la cheri. Se JPP l pase, jan l pase l pase. Arnel Belizaire kondwi Magalie Habitant, li mennen m nan 3 ka wout, li mete m bò ekip mwen. Mwen toujou Arnel Belizaire sou pakou. M sonje yon jou, sou prezidan Martelly, mwen te sou pòch Cayenne mwen an. M ap pase bò lakay Anel Belizaire nan 29. Anel Belizaire te gen yon ti, yon ti Suzuki. Epi m rele l, Do tounen. Li di, ey! Gade fanm sa a! Kounye a w milyonè, ou gen lajan, gade konsa machin w ap kouri, patati patata. Li monte machin nan, l ap prese. Li di, wè mwen menm? Tonnè boule m! Eskize m pou tout moun k ap tande m. Fò madanm mwen kanmenm. Ah, m di, ey, desann machin mwen paske m pral kay Jako. M di, ey, desann machin nan men. W ap pale pawòl fatra kounya a. M di, ki pawòl fatra sa w ap pale la? Desann machin mwen. Anèl Belizaire desann machin mwen. Mwen ale kay Jakouso. Epi nou la. Lè ke mwen menm, m ap di l tou, m di l, chak tan m di l, mwen Magalie pa t PHTK. M pa t PHTK. Donk rèv ou te madanm Anèl la, li te la. Li te la, m ap pale w. Se pa yon aza. Non, aza n'existe pas. Yon randevou. Wi, sa pa fè anyen. Kounya la, mwen vin antre nan politik. M fè Chalito Bekè. Ekip Chalito Bekè a, lè w pran Bailly, Bailly a, Bailly. Bailly. Jean-Pierre Bailly. Jean-Pierre Bailly. Moun sa yo, nou tout te nan PHTK. Nan Chalito Bekè. Sa vin rive gon ekip, tout ekip Chalito Bekè yo vin travèse al jwenn Moïse Jean Charles. Moun ki pral mete m nan Moïse Jean Charles, se Dave Bien-Aimé, pitit madan Bien-Aimé. Ki pral mete m nan Moïse Jean Charles. Ou konn tout moun yo atè nèt wi. Ki pral mete m nan Moïse Jean Charles. Moïse, m kòmanse byen nan kanpay. Fè kanpay a Moïse. Ay, tèt chaje. Mwen lwe machin bay Moïse, n ap fè kanpay. Kanpay Moïse. Moïse fè yon sèl bagay ke m p ap repete l la. Lè m wè l fè sa, mwen di w wè Mòy, mwen pa gen ankenn kote m ka ale avèk Mòy. Se sèl moun nan politik. Menm lè w wè sa m di l tout kote m pase, moun ap di Magalie sesi, moun ap di, li pa janm di anyen mal de. Wi, li gen sa kòm kalite. Yes, non, wè sa, ou mèt tiye Moïse Jean Charles, ou mèt rache Moïse Jean Charles, ou mèt bay senatè Moïse tout defo du monde ou te ka ba li. Sa, kalite sa se pou li li ye. Li gon lòt kalite lakay li ou pa konnen. Depi senatè Moïse te gen yon amitye avè w, ou mèt fè dizan w ap pale li pa p reponn ou non. M vin kite Moïse. M pral vin jwenn avèk Arnel Belizaire, se lè peyi lòk nan Montana. Defen Gabriel, defen Tema rele Arnel Belizaire. Mwen te la, paske prezidan rele m, prezidan di fòk mwen vini pou m vin antre nan delòk peyi. Epi, diskisyon ou konn jan l ye a. Fè diskisyon, fè diskisyon. Epi prezidan rele. Li di m p ap pale avè l. Se pa gen anyen k ap fè m pale avèk Jovenel, Jovenel pa respekte moun, Jovenel pa respekte moun, li di m p ap pale. Li di m p ap pale. Epi m pare, m di, Arnel, prezidan mande pou l pale avè w, pale avè l. Epi, defen Gabriel pase men nan tèt li, Tema pase men nan tèt li, li pale avèk prezidan Jovenel. Li di, prezidan Jovenel mande l pou l delòk. Li di prezidan Jovenel se pou mwen, peyi a prèt lòk la. M p ap delòk. Li vire l ale. Ekip pa m nan ki nan delòk, li jwenn ekip la. Epi l pase nan kay, li fout mwen yon tap, pow nan Karayib. Li tape m fò jou a. Li pa lonmen non m, li tape m. Jan l tape m nan nan Karayib la, m gentan wè se mwen. M di, kyèt mesye! M di Anèl manyen m fò wi. Anèl nan Moyiz, nou te toujou rankontre nan Moyiz. Anèl nan prizon tou, nou te toujou kenbe kontak paske m pa t renmen arestasyon an, paske arestasyon an te mal fèt. Paske prezidan Jovenel gon ekip moun bò kote l ki koz li mouri tou. Paske yo te toujou fè prezidan Jovenel konnen tout va bien. Chak sa l fè, yo te toujou, yo pa ka di l sa l fè a pa bon. Yo pa janm vle di l li. Ban m di w, mesye Gino, mesye Ismaël, whatever moun ou byen avè l la, li te mèt joure w, li pale lèd avè w, depi l fè tenten an, di l tenten w fè a pa bon. Ou wè moun ki di w tenten ou fè a l pa bon, se moun sa k zanmi w. Ou wè moun ki konnen ke sa w fè a pa bon, li vin ankouraje w pou l ap aplodi avè w, pou l ap di w ke sa w fè a bon, moun sa pa zanmi w vre. Lè Anel Belizaire sòti nan prizon, Anel Belizaire sove lavi m tou. M bliye di sa, lè peyi lòk, m sot Dèlma 2. Yo voye mesye Site, Site. Yo bay mesye yo, m bliye non kote a, 2 pikòp. Yo di yo, lè m sòti, kote m sòti a, pou yo pran m. Pou yo ale avè m, pou yo asasinen m. Anel Belizaire di yo, sa p ap ka fèt la. Nou pa ka pran Magalie pou nou al pran l la kòm pitit sòyè ki sòti nan geto menm jan avè nou, pou nou asasinen l. Depi yo asasinen l, fado ap sot sou mwen. Jou sa a, m pa t konn sa k te avè m. Jou sa a, m pa t konn sa k te avè m. Avèk ekip mwen an, se te nou 3. Polifron pa t la? Polifran te la. Epi, gen youn nan ti mesye yo k di m, lide m pa di m fè deyò. M p ap sòti deyò. Paske de pikòp la ap tann mwen deyò a. Paske se ekip Palè Nasyonal la k bay li. Se gwo deklarasyon w fè la, wi, Magalie Habitant. Se ekip Palè Nasyonal. Yes, yes. Palè Nasyonal nan peryòd lòk la t ap dirije pa Jovenel Moïse. Bien sûr. Ki ekip ki te voye touye w nan palè a? Non, m pa pral site. Sa yo te pase, m ap ba w story kote m sòti, w ap pale de Arnel, m ap ba w. Epi youn nan mesye m yo di, lide m pa di m fè deyò. Polifran te la, tout ti mesye yo te la, Keke, tout moun te la. Epi nou pase pa anndan. N ap chèche wout pou nou sòti. N ap chèche wout pou nou sòti. N ap chèche wout pou nou sòti. Jiskaske yo pase pa anndan avè nou, nou vin tonbe Dèlma. Pa Dèlma non, nou vin tonbe sou Nazo anlè nèt. Epi mesye. Nou te Dèlma 2 jou sa. Wi. Mesye yo menm a 2 pikòp ke Anèl ap fè diskisyon avè yo deyò a, ki vin pran m pou yo al avè m, pou yo tiye m, paske yo di ke. Men si w pa vle nonmen non, poukisa yo te voye tiye w Magalie Habitant? Paske, a sèt epòk, gen anpil moun anndan palè ki t ap fè bè yo nan peyi lòk. O, delòk la t ap deranje moun sa yo nan peryòd la? Delòk la deranje yo. Mwen sonje ke m te fè prezidan Jovenel tande l menm. A sèt epòk, se te mesye Baz Pilat ki t ap vire tounen bloke, vire tounen bloke. Mwen rele youn nan mesye Baz Pilat yo, mwen di, mezanmi, ti mesye, sa n ap fè la? Bay peyi a yon souf. Malere, malerèz yo pa ka pase pou y al regle sa y ap regle. Epi li di m, DG. Alò, entèvyou sa fèt dimanch, jodi a se 2 oktòb. 2 oktòb. M pa vle yo panse, m pa vle rale sa pou di bay peyi a chans, pou yo di se bagay li. 2 oktòb 2022, se dat sa n ap fè entèvyou a. Kounye a la, li di, men entèl la, lè nou delòk, se li k vin di nou pou nou lòk. Paske prezidan Jovenel pa vle bay kòb, fòk peyi a lòk pou yo bay kòb. Lè yo lonmen non entèl la menm. Yes. Yes. De moun ki te nan do Jovenel Moïse ki te gen De moun aktyèlman la ki nan pouvwa Jovenel, ki nan pouvwa toujou, ki chèf anndan pouvwa. Yo minis, yo direktè jeneral sa yo ye. Yo majistra. Gen ladan yo ki majistra, gen yo ki direktè jeneral, gen yo ki politisyen la ki toujou ap mande. Pa gen anpil direktè jeneral non ki la sou Jovenel Moïse. Apèn 2 ki rete la. Konn sa m ap di a. Ah non, y ap gen apèn 2 oubyen 3, y ap gentan wè yo wi. Pa bezwen konnen. Èske gen nan yo ki nan jovenelis yo tou? Non, oh non, jovenelis la menm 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 monchè. Yo ladann tou. M pral di w, epi m bay prezidan an tande. Magalie, èske w asime tout sa w ap di la? Sa m ap di a m asime l. M bay prezidan an tande. Prezidan ap tande. Epi l di, Oh, Mag. M di, wi, Prez. Li di, Oh, Mag, ou konnen entèl vin pran tèl kòb nan men m la? Se pou sa yo mete m deyò. Yes. Nan kisa yo mete w deyò? Yo ekate m de prezidan Jovenel Moïse. Apre lòk la? Wi apre lòk m ekate cheri. Men m te wè w nan kanaval bòde. Menm lè m la, ou genlè pa konprann sa m di w la, menm lè m la, mwen pa gen, bagay ki rele sosyal la, sa Magalie pa ladann ankò. Ok. Kounye a m tounen lè yo voye fiziye w, Epi ou bat anpil wout pou pou m soti, Arnel Belizaire kontinye ap fè diskisyon deyò avè yo. Epi Anel di yo, machin yo ban nou an. Men ou pa konnen si l ap fè diskisyon. Se estrateji pa nou, non? Non, nou pa konnen. Paske gen youn nan mesye ki te nan reyinyon yo ki sòti deyò a, ki jwenn diskisyon ap fèt. Epi, moun nan di, kyèt mesye, gade jan yo manke asasinen moun yo nan men m la. Kisa m t ap fè? Epi, Li rele m, li rele youn nan mesye yo nan telefòn, li di, kote nou ye? Mwen di, men nou rive Nazon, n ap fè wout dekoupe. Paske a sèt epòk, gon manifestasyon k ap rasanble anba viyadik la. Li di, pase m DG. Epi lè l pase m, li di m DG, ou konn sa. Sa w ap pale de Anel Belizaire? Non. Moun ki te nan reyinyon avè m ki sòti kote diskisyon ap fèt la. Li di m DG, si w konn priye, kontinye priye toujou. Paske jodi a fò w ta mouri. Lè m al kot prezidan Jovenel, m di prezidan Jovenel, nan chak katye yo, mwen pran 20 avèk 10 jenn gason, m di prezidan, gen ladan yo, fòk ou peye lekòl pou yo, mete yo lekòl, gen ladan yo ki t ale, ki bagay, ann ba yo djòb. Pandan prezidan la, m pran telefòn mwen. M rele DG Benadel. Aktyèlman l ap toujou DG. Li ka di l tout papye yo nan men m di DG, konbyen moun ou ka bon mwen la a? Ou tande? Mwen di DG, konbyen moun ou ka bon mwen ki pou travay? Paske nou vle, nan stil geto a ye a, nou vle retire enpe moun pou nou ba yo djòb. Benadel di m pa gen tan. M rele DG. Lè sa a m rele DG APN. M rele DG APN. W ap rele DG. M ap rele moun. M ap rele moun. Sa k di m yo ka gentan fè l. Lè sa m te gen Hervé ki te DG APN. Mwen rele defen Chesnel. Chesnel reponn. Gen moun ki pa reponn. Gen yon politisyen ki toujou la, ki di prezidan Jovenel Moïse, Magalie se pou tèt li l ap travay, li p ap travay pou ou. Magalie ap prepare pou l al nan eleksyon. Kounye a, pandan li di w ap prepare pou al nan eleksyon, nou pral vini kilè w pral ou menm avèk Amel, nou pral ansanm, nou pral plase, la Repiblik pral vin nou ansanm. Nou deja plase deja, yo pa bezwen konnen nou plase deja. Bon nou deja plase deja. Nou vin ansanm. Ban m, non, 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 m pral ba w di l wi. Si m konprann tout sa w ap di la Magali Habitant, espas pouvwa se kote gen anpil kout lang si m pran san mwen konprann tout sa w ap di la. Li gen kout lang, li gen maji, li gen tire, li gen tout kalite bagay ladan l. Lè ke mwen peche moun nan, mwen vin gon pwoblèm yo te gen avè m. Paske lè m te antre nan SMCRS, Ni lè m sòti nan SMCRS, prezidan Jovenel ban m fè sosyal, yo pa t vle m bay kòb la. Magali koumanse ban m pwoblèm avèk yo pa t vle, non, m pa t tande. Tout moun t ap tann, tande, tout moun t ap tann kòb ke prezidan Jovenel ban m pou m bay moun ki pi mal yo, anndan geto yo, moun ki nan mizè yo, se te pran kòb la separe l avè yo. M pral manke mouri yon dezyèm fwa. Mwen te gen minis Reynaldo ki te minis ministè de lenteryè. Prezidan Jovenel bay fè yon asenisman. Lè prezidan Jovenel bay fè asenisman an, asenisman an pa ateri. Prezidan Jovenel di m, Magalie, al chita avèk minis Reynaldo pou asenisman pa ateri pou mwen. La sosyete, moun yo kenbe minis Reynaldo anndan palè yo toufe l. Lè yo ban m on lis, mwen jwenn konseye te gen 20 ekip. Tèl konseye te gen 30 ekip. Tèl moun te gen 40 ekip. Tèl moun te gen 50 ekip. Podyab malere a li menm. Epi asenisman tout fèt anndan palè nasyonal. Anndan palè nasyonal. Mwen menm ki pa konnen, prezidan voye m al ranpli yon misyon. M sot kote m sòti, mwen di prez men ni. M di prez m pa konnen, men sa ke m jwenn, ki asenisman fè, m tann. Nouvèl pa mache mal. Sa di wi, m te konnen, depi yo te foure Magalie nan bagay la fò bagay la ta pran lari. Mwen di mezanmi se pa mwen menm, se yon prezidan de la repiblik ki voye m al ranpli yon misyon. Lè m al ranpli misyon, podyab malere a, Minis Renaldo, ke nèg yo toufe l anndan palè yo pran asenisman an. M kòmanse gen enènmi. Yo kòmanse di prezidan Jovenel, ou pa ka ret bò Magalie. Magalie pa bon. Magalie sesi. Magalie sela. Menm lè m la, m pa janm antre nan ankenn anyen ki gen sosyal ankò, paske yo pa ban m fè sosyal ankò. Yo vin eklipse Magalie Habitant. Kounye a n fini, kilè w pral rankontre avèk, ou pral di Anèl wi, e nou deside fè Ebyen nou di wi, ou konnen n deja. Nan ki peryòd? Peryòd apre 2 mwa Arnel Belizaire sot nan prizon. Epi dat 7, jodi a la, nou pral gen konbyen tan ansanm? Epi peryòd. Nou pral gen yon peryòd, nou gen anpil moun ki di l, n ap viv nan kay menm. Wi, madanm a misye, len ap dòmi demen demen. Youn renmen lòt. Youn renmen lòt. Men kote w soti? Se sa w te bezwen konnen. Kòmsi Anèl te anfas Jovenel epi ou menm ou t ap sipòte Jovenel. Gon bagay ou pa konprann nan politik. Se la tout politisyen echwe wi. Se la tou gen moun ki pa konprann Anèl Belizaire nan tout gran peyi. Lè w ap fè politik, moun nan anfas ou, moun nan pa vle di enmi w pou sa. Nan politik, moun ki enmi w jodi a, demen li ka zanmi w. Se sa ke anpil moun. Nan politik pa gen enmi etènèl, pa gen zanmi etènèl. Pa gen enmi etènèl. Ou konprann sa m ap di w? Jodi a, mwen se zanmi senatè Youri, ki sipòte m anpil nan tout sa m genyen, tout sa k ap pase m, prezidan Youri ban m anpil sipò ladan l. Youri te enmi m. Li pa t enmi m non. Li te advèsè politik. Li te advèsè politik mwen, nou pa t nan menm kan. A tout sa, pandan nou pa t nan menm kan, depi l wè m yon kote, li salye m. Lè w ka tak ou tak avèk yon moun, se nou menm nan peyi Dayiti, nou fè politik nou an sal. Paske mesye Ismaël, mesye Gino pa nan menm kan politik avè m, mwen vle tiye l. Politik la pa konsa. Magalie, Magalie Habitant, e gen gon epizòd ki pase anndan peyi a, se te kidnapin 2 dominiken yo. E bagay sa te fè yon tole swit a yon deklarasyon ke w te fè nan mikwo mesye, ti mesye Magic 9 yo, ke w te, se ou menm ki t al pran dominiken yo. E ou te di ke se sèvis konsène a ki te voye w al pran yo. Bagay sa te fè yon, Sa mwen di deja, sa mwen di, m ap redi l. Di a peyi a kisa w te fè a. Tande, mwen te di l sou Lavwadlamerik nan vizyon. Enstans konsène. M pral pran de kòmansman jiska lafen. Mwen gen telefòn mwen, mwen pral chèche, ban m fini pou m di nou, m pral montre nou prèv paske m toujou kite l la, mwen pa janm retire l. Mwen te lakay mwen, paske lè m nan chanm lakay mwen, telefòn pa pase fasil. Pandan m ap dòmi, m tande telefòn nan k ap. Lè m gade, mwen wè se prezidan Jovenel ki rele m. Lè prezidan Jovenel rele m, lè prezidan Jovenel rele m, kisa m te fè? M sòti deyò, m al pran telefòn nan. Lè m al pran telefòn nan, epi mwen di, Prezidan, mwen wè w te rele m wi. Poukisa? Li di m, Magalie, ke nou bezwen w la a, paske ou menm, ou tèlman se yon moun ki gen mo, mo donè, depi w pale avèk yon moun, moun yo tande w. Nan sa k ap pase nou jodi a, Prezidan Jovenel Moïse rele m 22 fevriye 2021. Jou swa sa. Li ban m 4 apèl. 22 fevriye 2021. 2021. Lè prezidan Jovenel rele m, m di Prez, m rate apèl ou, m t ap dòmi. Li di, bon Magalie, ou menm menm Mag, lè yo bezwen w yo pa ka jwenn ou, y ap rele w la telefòn. M di, Prez, sa k genyen? Li di m, jodi a la Magalie, nou an difikilte la. Li di m, Magalie, nou an difikilte la, fòk ou ede nou. Mwen di, kisa l ye Prez? Mwen di, kisa l ye Prez? Li di m, sa ki gen rapò avèk bagay dominiken yo, yo pran, nou antre nan dyalòg la pou nou ka lage dominiken yo. M di Prez, ou konnen bagay sa a? Li di m, rele Fritz Privat. Fritz Privat se te bòdigad prezidan an, se fanmi l tout kote l ye, li ye avè l. Mwen rele Fritz. M di Fritz, Prez di pou m rele w. Lè m rele Fritz, Fritz di m konsa, wi, Magalie, prezidan di fò nou fè tout sa pou nou fè pou nou mete dominiken yo deyò. Lè m fin pale avèk Fritz, mwen fè yon moun rele youn nan mesye. Epi yo rele l, yo di l, nou di kòman w ye? Nou di ke, mwen di ke m aprann ke Dominiken an lakay nou. Li di wi, nou pran Dominiken yo. M di ke, m di nou pran Dominiken yo la. Kiyès ou rele? Mwen fè rele youn nan mesye kote Dominiken yo ye a. Kote yo te ye? Pou listwa e pou laverite. Yo te nan zòn Matisan. Paske m pa konn kote l te ye ojis. Epi m di, si Dominiken yo vin gon pwoblèm, paske nou gon ekip Ayisyen k ap viv laba, Fritz, paske yo mete m sou liy avè l, mwen menm telefòn mwen an toujou avèk Fritz li t ap tande. Lè m fin pale li di sa, mwen pran telefòn mwen, mwen rele Joiséus Nader. Mwen di enjenyè Nader, men sa prezidan di, men sa prezidan di. Nader di m kèt men, sa m te ka fè. Nan aprè midi, enjenyè Nader rele m pou l di m konsa ke Magalie, m ap ret tann ou vin kote m, kote m ap fè spò a nan jido a. Mwen pran machin mwen, mwen desann, m ale kote enjenyè Nader. Enjenyè Nader chita, li gade tout jan yo pral fè, kòman pou yo fè. Epi enjenyè Nader di, paske mwen m pa konn bay manti sou moun. Enjenyè Nader di, tout sa n ap fè a la, nou p ap enplike prezidan an ladan l. N ap mete tout fòs nou, tout jan nou ka fè pou lage Dominiken yo, paske si yon bagay rive Dominiken yo, ap gen pwoblèm. Negosye, negosye, mesye yo mande, fè kèt, fè kèt adwat san prezidan pa konnen, fè kèt agoch, fè kèt tout kote. Konbyen yo te mande? M pa konnen paske moun k ap negosye pou nou an, li di ke yo mèt ba li 1 milyon de goud l ap fè. Libere yo. Libere yo. San prezidan pa konnen, pa gen moun ki pran kòb nan men prezidan, entèl bay 50 mil goud. Menm sivil ki nan prizon la, sivil te bay 350 dola ameriken pou nou chanje pou fè kòb kont pou bay. Gen yon bagay ki vin pase ke m pa t renmen. Jan Lagel Civil. Jan Lagel Civil. Gon bagay ki vin pase ke m pa t renmen nan dewoulman an. Sa l ye, Magalie Habitant? Mwen rele Enjenyè Nader. Mwen di Enjenyè Nader, se la m pral pyeje a wi. Mwen di Enjenyè Nader, ou konn sa k genyen? Bagay sa a pa bon. Paske, dapre sa m aprann, moun k ap negosye pou nou an, li nan aktivite. Enjenyè Nader di m, se vre, Freda? M di wi. Mwen desann, lè m desann m al nan palè. M ale kot prezidan Jovenel Moïse. Se dènye fwa tou mwen menm Magalie pral pale avèk prezidan Jovenel Moïse pou jiskaske l mouri. Lè m al kot prezidan Jovenel, mwen di prezidan Jovenel, li di m Magalie, lè w konn anpil moun, li bon pou ou. Lè w konn anpil moun, yon kote l pa bon pou ou. Prezidan Jovenel kanpe dèyè biwo l, mwen kanpe adwat li, Fritz Privat kanpe agoch prezidan. Mwen di sa sa vle di prezidan. Li di m, Mag m pa ka di w plis ke sa. Lè w konn twòp moun li bon pou ou, lè w konn twòp moun gon kote l pa bon pou ou. Mwen deplase, m kite palè, bagay la ap domine m, paske m pa konprann sa prezidan an vle di a. Epi m al lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, m rele Matyas. Ki Matyas? Matyas, Pierre ki te reskonsab. Mwen di Matyas Pierre, mwen gon bagay k ap domine m, prezidan an di m pa konprann, mwen ta renmen pou vin kote m epi m esplike Matyas sa prezidan an di a. Matyas di m, m pa konprann sa l vle di a non Magalie. Mwen rele Esther Antoine. Mwen di l men sa prezidan an di m. Sa rete la. Pandan m lakay mwen, telefòn mwen sone. Enjenyè Joiséus Nader rele m. Li di m, Mad, Freda kote w ye la? Mwen di minis mwen lakay. Li di m, Freda, ou konn sa k pral gen la a? Yo pral lache Dominiken yo. Mwen nan reyinyon. Mwen pa ka deplase paske nou pa vle lòt moun. Paske yo di depi yo bay lòd pou yo tiye Dominiken yo, mwen pa vle lòt moun al pran yo pou l pa gen pwoblèm. Mwen foure yon djin sou mwen, yon mayo sou mwen. Lè m prale, manman m di m li pa kwè nan sa pa ale. Pitit mwen di m pa ale. M di manman m, si w wè enjenyè Nader ka di ke li nan reyinyon se mwen yo voye al pran l, mwen prale. Mwen desann, mwen pran machin mwen, mwen rele Exekiel. Enjenyè Nader di m rele Exekiel paske se Exekiel ki t ap fè negosyasyon yo, yo remèt Exekiel Dominiken yo. W ap pale de ki Exekiel? Sa ki nan prizon. Exekiel Alexandre, se sa? Wi, wi. Epi, lè m rele Exekiel, mwen mande Exekiel kote w ye. Exekiel di m ke li bò radyo Karayib. Mwen desann bò radyo Karayib la, gen yon pikòp blan, 2 dominiken yo avèk ayisyen an desann pikòp la, moun yo monte machin. Dòsena rele m, li di m Magalie kote w ye? Mwen di Dòsena, mwen apèn kite bò radyo Karayib avèk dominiken yo, kote w ye? Dòsena di m li bò stasyon ponp gazolin nan 75. Mwen monte avèk ekip mwen ki te avè m, ki te nan lòt machin, yo swiv mwen. Lè mwen rive devan, mwen te jwenn 2 mesye dezameman yo, mwen remèt yo dominiken an avèk tout ti ayisyen an, mwen vire m al lakay mwen. Sa k pral tiye m nan, se paske se enjenyè Nader ki rele m al fè sa. Alò, lè enjenyè Nader rele w la, ou pa nan negosyasyon kò w menm? Non, m pa t nan sa ankò, m te retire kò m. Paske sa prezidan an te di m nan, m pa t konprann li. Lè lòt negosyasyon ap fèt, mwen pa konn kòman l fèt paske m pa t ladan l ankò. Tou senpleman, enjenyè Nader rele m al pran yo, ke y ap livre yo, m pran yo bò Radyo Karayib nan men Egzekyèl. Yo moute machin mwen. Lè Dòsena rele m, Dòsena mande m kote m ye, mwen monte Dèlma 75 bò ponp gazolin nan, m remèt Dòsena 3 moun yo. Ou konn sa k pral tiye m? Se paske mwen vin poukont mwen nan yon batay. Enjenyè Nader pa janm rele m, non m ap lonmen adwat agoch, non m ap site, y ap di yon pakèt bagay de mwen. Epòk sa, m pa t jwenn sipò ankenn moun anndan pouvwa a. Rayi chen an di dan l blan, m ka gen tout pwoblèm di mond avè l, mwen te jwenn sipò yon sèl moun ki te rele Esther Antoine. Paske lè m an difikilte se sèl Esther ki kanpe avè m, lè dcpj voye papye bon mwen, Lè Esther di m voye l bay dcpj voye bon mwen an, mwen voye l ba li, lè li te rele Rockfeller ki te minis jistis, Rockfeller pa t menm okipe l menm. Mwen pa janm tande prezidan Jovenel Moïse, mwen pa janm tande enjenyè Nader. Dènye lè m pral jwenn Enjenyè Nader, m ap pral rankontre avèk enjenyè Nader apre 4 mwa. Jou prezidan Jovenel mouri a, fè 5 mwa depi Magalie pa janm pale avè l. Mwen pral rankontre enjenyè Nader, se le jou ke m pral nan salitasyon Mipana nan veye prezidan Jovenel Moïse. Lè m jwenn enjenyè Nader, mwen di enjenyè Nader, sa w te fè m nan, poukisa w te fè l? Kòm pretèks, enjenyè Nader te di m, PM Jouthe t ap kontwole telefòn li, li pa t ka gen aksè pou l te pale avè m, mwen te di l yon sèl bagay. Mwen te di Enjenyè Nader, ou pa t kidnape moun, m pa t kidnape moun. Mwen pa wè pou ki rezon ke PM Jouthe t ap kontwole telefòn ou. Men istwa. Listwa e pou laverite. Mwen te di l deja nan Lavwadlamerik, mwen redi l ankò la jodi. Dakò. Kisa kesyon 38 milyon goud lan ye Magalie Habitant? 38 milyon de goud ke Lakou dè kont di ke. Lakou dè kont, Kou siperyè dè kont, di de Magalie Habitant. Sa ki gen rapò a 38 milyon de goud la, li gen yon bagay ke yo mete ladan l, ki se SMGRS Okap. Li menm SMGRS Okap, se li menm ki depanse kòb li. Paske nou te genyen minis Bien-Aimé sou prezidan Preval oubyen m pa sonje sou kiyès, te bay otorizasyon ke SMCRS Okap la se li ki pou depanse lajan li. Nou menm ki anndan SMCRS, ki vin SMGRS jodi a, nou gen yon kontab piblik. Kontab piblik nou genyen an, tout sa n ap fè, tout sa n ap achte, se kontab piblik la ki pou fè, siyen pou nou tout bagay. Se te mwen menm espesyalman ki te mande Kou Siperyè dè Kont pou yo te vin fè odit pou nou. Lè yo vin fè odit vrèman, yo gen de bagay ke Kou Siperyè dè Kont, gen de kèk bagay ke Kou Siperyè dè Kont repwoche nou de yo menm. Lè yo repwoche m de yo, yo te mande pou nou vini avèk de prèv. Nou, a sèt epòk, nou te fè demand prèv yo nan ministè dè finans, pou ministè dè finans te ban nou tout, paske mwen te genyen minis titilè m se te ministè de lenteryè. Tout sa k ap pase, se pa ministè de lenteryè pou l pase pou nou. A sèt epòk la, ministè dè finans te lan pou li te ban nou tout dokiman ke pou nou te remèt Kou Siperyè dè Kont. Vrèman, lè yo sòti arè de debè kont mwen menm, nou vin jwenn tout dokiman ke, de prèv ke Kou Siperyè dè Kont te mande. Paske nou menm, nou kwè nan enstitisyon peyi nou, menm jan ke nou ka di nou kwè nan lajistis peyi nou. Nou remèt yo tout dokiman sa yo avèk rekò nou te mande yo. Kounye a la, mwen menm avèk tout ekip mwen yo, tout moun ke yo te endekse Kou Siperyè dè Kont, nou fè rekou, nou remèt yo tout dokiman sa yo. Kounye a n ap tann ke kilè ke Kou Siperyè dè Kont voye rele nou pou rekou ke nou te fè a, ke yo te revoye al fè odit ankò, odit la refèt ankò, kounye a n ap tann kisa ke Kou Siperyè dè Kont pral di. Se Lakou dè Kont n ap tann kounye a. Si nou pa ka fini entèvyou sa Magalie Habitant pou nou pa mande w sa, kòman w te fè vin direktris jeneral menm enstitisyon sa w ap pale de li la a? Mwen te vin direktris jeneral SMGRS. Mwen te genyen 72 depite ki te vote pou mwen pou m te direktris SMGRS. Kòman vote pou ou a? Bagay sa yo se prezidan ki nome DG. Non, ki te. Arete prezidan nome yon DG. Nan sans m ap di w la. Alò ki te ba w men leve bò kote prezidan an. Se sa, li te yo te ban m men leve. Se meyè pwofil la. Meyè pwofil la, paske pou sa ke mwen te reprezante nan dezyèm tou kanpay prezidan Jovenel Moïse, jan ke mwen trè debouya, sa k genyen an m gen dwa pataje l, sa nou genyen an nou pataje l, yon kote nou gen dwa rive nou pataje l a 20, 30 moun. Paske mesye yo te di ke nan pwòpte, paske mwen ka ede Lwès la vin sa li ye a ke yo te pwopoze m bay prezidan de la repiblik la, paske a sèt epòk pòs sa yo te pwopoze m bay li a, pòs la se te pou ansyen prezidan Cholzer, pòs la te ye. Lè ke tout mesye yo te pale avèk prezidan Cholzer, li te di depi se Magalie, pa gen pwoblèm, li ka fè djòb la, yo mèt ban mwen. Men kilè w pral vin nan Jovenel? Piske ou fè kanpay ak Chalito, ou fè kanpay avèk Moïse. Non, m ap pale w Chalito, se te 2006. Alò wi, ou te nan Moïse Jean Charles. Mwen di w, mwen te byen avèk prezidan Jovenel Moïse avan an. Ki bò nou te kwaze avan sa a? Avan sa, mwen te genyen, nou te kwaze, se te yon zanmi de longue date. Ok. Nou vin rekwaze ankò pa rapò avèk Minis Jacques Rousseau. Ok, ok. Èske ou envesti kòb ou nan kanpay Jovenel Moïse? Oh, tout avwa m wi. Tout sa m gen fini. Nan Jovenel Moïse? Yes, tout avwa m. Tout moun ki konnen la, yo ka la, gen yon pakèt moun k ap gade live la la, yo ka di l, tout avwa m, tout sa m posede. Alò. Bon, m pral di w pi bèl blag. M fin depanse tout avwa m nan kanpay prezidan Jovenel Moïse. M vin an bès. M santi sitiyasyon pa bon pou mwen. Mwen bezwen agrandi biznis mwen. Pou listwa e pou laverite. M te ale kot prezidan Jovenel Moïse. Mwen te ale avèk papye kay mwen. Pou l te fè prete m yon ti kòb nan Lona. Li te di m Magalie Habitant. Mag, bagay sa m pa vle w antre ladan l. Anpil moun ap di Magalie Habitant prete kòb nan Lona, m pa dwe leta yon goud. Mwen ka dwe moun patikilye, se pa leta. Mwen pa janm prete yon adoken nan leta. M pa janm fè sa. Mwen ka bay yon moun kenbe byen m, yon patikilye, m bay kenbe byen m pou mwen. Mwen prete yon kòb nan men l, se pa leta. M pa janm fè sa. Ou pral nan Jovenel Moïse, se Jovenel Moïse ki rele ou, oubyen ou menm ki pote tèt ou, oubyen moun ki nan antouraj Jovenel Moïse oubyen avè yo, ki di, a, mwen kapasite Magalie Habitant la, ann al bay Jovenel Moïse yon kout men. Se te sa. Mwen te gen yon pakèt moun ki te pwòch prezidan Jovenel Moïse, ki te zanmi nou tou, ki te zanmi m. Lè m kite Moïse, paske m te kite kòlèg frè m nan, epi tout moun di m, Magalie, anbake nan bak la, n ap tann ou, paske prezidan Jovenel se zanmi w, li bezwen w, l ap ret tann ou vin jwenn li. Epi m te tou debake nan bato a. Sa pa t vle di ke mwen menm avè senatè Moïse, nou te nan divizyon, nou te nan pawòl anpil, sa pa t fèt. Nou toujou ret zanmi. Senatè Moïse Jean Charles toujou zanmi m. Si kounya la m pran telefòn mwen, mwen rele senatè Moïse, se a vòt plezi l ap di m sa w gen, sa w gen sè m, sa w gen, sa w gen, madanm marye m, sa w gen, sa w gen, a vòt plezi. Mo de la fin Magalie Habitant, yon dènye mo. Bon, m tèlman santi m kontan jodi a pou m rakonte istwa Magalie Habitant, kote m sòti pou m vin la jodi a. M ap tou pwofite di tout moun mèsi ki te pote solidarite yo pou mwen nan sa ki te pase m nan. M ap di atis yo, tout atis ki te rele m, atis ke m pa konnen, pi tout gwo atis Ayiti yo ki ap viv aletranje, ki te chèche nimewo m, ki te pote yon, wou m pa wè sa m te ka di ankò, m santi m fremi lè m ap di l, yo te pote tout yo menm bon mwen. M ap di mèsi avèk tout medya yo. M ap yon gran mèsi avèk madam Liliane. M ap di mèsi avèk madam Vision 2000 lan, Marie Lucie Bonhomme, kòm yon fanm ki te, li pa t pale avè m jan ke l te pale jou a, li te pot solidarite l bon mwen, menm jan ke avèk madam Liliane, menm jan ke avèk. Madam Liliane te rele w nan telefòn? Non. Nan emisyon li? Menm jan avèk madam Marie. Marie Lucie Bonhomme? Non, madam ki nan dwa a. Ah, Marie. Menm jan avèk RNDDH. RNDDH, Marie Holène Gilles. Marie Holène Gilles. Ki te rele m, ki pa zanmi m, ki pa yon moun ke m abitye pale avè l, ki pa zanmi m, ke nou pa nan menm liy, kòm yon fanm ki te rele m, ki te pote solidarite l bon mwen. Menm jan avèk yon pakèt òganizasyon fanm ki te rele m, menm jan avèk tout jounalis, tout medya an liy ki te pote ranfò pou mwen, menm jan avèk fanmi m, avèk pitit mwen ke sa te fè l mal anpil, menm jan avèk tout moun ki te avè m. Mwen gen 2 moun ki la. Ou anpil Magalie. Non, ban m di w. Ou fè maraton deja? Non, si m pa t kouri, m t ap mouri. Menm jan avèk 2 mesye sa yo k la jodi a, avèk Adrien, avèk Polifran ki te avè m, menm jan avèk ti mesye bò Bèlvedè yo, ki te pote m sekou, ki te pran tout avè m. Mwen gen youn ladan yo ki pran anpil kout wòch. Youn nan pi bèl blag m wè sou entènèt la, Madanm Magalie Habitant se moun ki pran kout wòch pou li epi prezidan Jovenel Moïse pa t jwenn anyen menm. Ou konprann sa m ap di w? Mwen te jwenn tout moun sa yo ki te avè m. Sa w gen la Magalie Habitant sou epòk sa? Se lè m tonbe a. Mwen tonbe 2 fwa. Premye moto m pral pran an, gen youn nan mesye yo ki kase chèn nan kou m, mwen tonbe pandan l kase chèn nan. Menm sa k kase chèn nan, se menm li menm ki kase goumèt la nan men m. M pral di yon bagay, ou konn sa k fè m plezi? Jodi a, m vin santi m fyè de mwen kòm yon pitit sòyèt. Lè m ap vin gade, mwen vin wè tout enpòtans ke m gen nan sosyete a. Mwen vin wè yon pakèt moun. Gen etidyan tou wi, ki pote ranfò. Mwen gen yon gwoup etidyan ki di m yo prè pou yo fè konferans pou mwen. Mwen vin wè gen yon pakèt moun ki t ap swiv mwen. Gen yon pakèt moun ki renmen m nan sosyete a. Mwen vin santi m fyè de mwen, mwen wè sa m reprezante kòm yon pitit sòyèt. Mesye Ismaël, Mesye Chino, fò m ta mache priye Bondye tout kote m pase wi, pou m ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen. Bon m di w, mwen gen de atis ki rele m, de moun ki rele m, ke se son de moun ke m pa janm konnen nan vi m, Mwen janm pale ave yo. Se lè sa m vwè vre, jodi a fò jèn yo panse vi yo yon lòt jan. Fò yo konn kote yo sòti, kote yo prale. M ap di l pou tout jèn mwen yo, jenès mwen yo ki kenbe zam nan men yo. Zam nan p ap mennen nou pyès kote. Zam nan gon de kote l ap mennen nou. Lanmò, prizon. Ou wè mwen menm? Swiv kote m sòti. Bon m pral ban nou yon dènye istwa avan m ale. Manman m te malad nan men m. M pa t gen lajan pou m te mennen manman m lopital. Ou konn sa m te fè? Se tout rad mwen wi m t al vann mache Salomon avèk yon ti sè manman m pou m te mennen manman m lopital. Jodi a, si manman m malad li lopital, m ka mennen manman m nan tout gwo lopital ki genyen. Swiv mwen. Swiv tras mwen yo nou menm, jèn fi yo. Sispann vann kò nou. Lè nou vann kò nou an, li p ap mennen nou pyès kote, paske etikèt sa ap toujou ret sou nou. Pran wout k ap mennen nou kote nou vle rive avèk objektif nou. M ap di tout Ayisyen, Ayiti se peyi nou li ye. An nou tout, van divizyon, entèl pa entèl li pa ka la. Jodi a, peyi a se pou nou. Kòm mesye Gino konn ap di l, mesye Ismaël konn ap di l nan emisyon, jodi a, an nou tout met tèt nou ansanm pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Mwen menm, m ap di yon dènye mo jodi a, avan m ale. Ou wè mesye ki fè m sa yo fè m nan, m ap di nou ni, nou pa ènmi Magalie Habitant. Nou pa ènmi m. Nou menm, ou konn sa k pase nou? Mwen pran ti pretèks Gino konn ap di, Ismaël konn ap di, Prezidan Jovenel konn ap di, nou se viktim sistèm nan. Nou se youn nan viktim sistèm nan, ou konn sa k fè sa? Politisyen ki bezwen detwi lòt la, se pa nou menm li pase pou nou detwi moun ki sòti nan menm klas avè nou. Jodi a, nou pa ènmi m. Mwen pa gen vanjans m ap tire paske m pa kwè nan vanjans. Mwen gen anpil moun ki renmen m. Mwen gen anpil moun k ap swiv mwen. Wè apati de jodi a, mwen te di l pandan m ap sot lakay mwen, Magalie yon lòt moun. Magalie gen yon lòt direksyon l pral fè nan politik la. M pap, sa k pase m nan pap fè m fè bak pou peyi m. Mwen renmen.